Sa se nimewo pou yo rele radyo a. Bon, e Loudji, fò nou salye Loudji tou wi, nou pa ka kite Loudji vin non. Loudji sanble yon John Travolta. Nou gen yon John Travolta ayisyen la. Loudji, vire tèt mikwo a, fò n salye w. Kanpe, men Loudji, ou pa ka abiye konsa non menn. Ou se yon pwoblèm, monte mwen, monte l byen wo wi. E fò mande Toure Services, se this is Toure Services Live Radio. M salye tout moun k ap koute radyo sa. Apa misye gen bon cheve? Ou wè misye gen cheve siwo? M panse se yon plezi mwen pou m la aswè a, nan kay la pou m gade sa n kapab fè. Sa w panse de show a? Sa w panse de show a? Bon, se yon trè bèl show l ye e Tourez kounye a kòmanse ap fè koze. Wi! Bon, Tourez gen lespri, li a gou rajan. Bon, Loudji, ki pwoblèm ou menm? Pase ou se yon diplomat menn, jan w prale la a, ou genlè vle kite teren an, e si w se yon kandida? Ou gen, mwen m bezwen, m gen kwazi politik Haitian American Freedom Front, menn. Ou sanble yon kandida wi menn. M bezwen yon gouvènèchip, fò w bat mwen pase fò w gen yon moun ki leve defi a. Antouka, m wè kòman bagay yo ye, m poko, pwojè sa poko pwojè pa m, paske jan bagay yo prale la, m pa ta renmen pou menm bagay yo pase menm jan yo te pase yo la. Wi men Loudji kòmsi la, ou non, Loudji, pase ou menm pwoblèm nan w genyen m, w ap genyen m, li pa, sa pa ka rive, se mwen menm ki, bò isi a se mwen menm li ye, ou vle, si w, m tou di sa, depi w Ayisyen ta panse kandida, Ou pa genyen, ou pa ka genyen. M ap di w p ap genyen non, ou p ap gen vòt Ayiti la. E mwen pèp la, ou wè, bon se mwen ki pi cho deyò a. Ebyen Loudji fò m di w sa, e Loudji m ap w ap fè yon bèl travay, pèmisyon avèk tou e. E si w ka, e si w ka di m poukisa ou menm kounye a ou se ou k pote bèl nan afè imigrasyon pase yo di w ou menm se ou se ou se upload and submit. Ou se yon ti, yo rele w ti, ti gason 2000 yo. E, e, èske w ap antre granmoun yo kòmsi machann nèg ki nan imigrasyon depi nenpòt 1960 yo, 1920 yo? Pase pwoblèm nan se yon pwoblèm. Ki sekrè w ki fè ou menm daprè mwen menm ou fil imigrasyon pou moun, eskize m wi Toure, ou fil imigrasyon pou moun nan epi nan tou nan tou 2 semèn nan tps moun nan idèl jwenn papye travay epi moun nan vini vre. Se ou sèl wi ki gen moun vini vre. Ou konn sa sèl ou wi sa sa w fè wè. Etan done ke emisyon an se emisyon Tourez li ye, so m mande Tourez yon ti yon ti pèmisyon m kapab pale. E fò m di w Kadeli, Imigrasyon ki te genyen avan, nou wè se pa li ki genyen kounye a, toutan m ap di l. E lè n gade nan teknoloji a, ou wè tout moun k ap milyonè, k ap fè kòb ladan, se jèn gason k ap fè l. Sa vle di, nou gen yon seri de bagay ke nou menm nou gentan gen priyorite ladan li ke n ap fè nan teknoloji an. Se pa kòmsi moun ki te la avan yo pa te ka fè l non, men epòk lè yo t ap fonksyone potko gen teknoloji a, ou konprann? Wi, men sa k fè yo pa apwoche w pou ta fè yon Men sa m di a wi, sa k fè yo pa ka fè yon konferans? Ou konn sa tou, yo te konn fè transpòtasyon. Sa k fè yo pa ka fè yon konvansyon tou? E pa sa n ap preche la? Yon konferans, yon konvansyon kote nou fè exchange. Ou menm ki ka upload and submit, yo menm se papye yo konn fil, men nou exchange, sa k fè yo pa ka fè sa? Ebyen, se batay, se batay sa m ap fè, se batay sa w ap fè, se li Tourez ap fè tou. M panse tèt ansanm nan. Paske w se lajenès. Tèt ansanm nan se li menm ki. Ou upload and submit. Tèt ansanm nan se li menm ki pi enpòtan nan moman pou n fè l e si n te gen tèt ansanm depi odepa sa k pase an tankou m toujou ap di w lè w te kandida si ke w te gen yon gwoup moun ki te gonfle dèyè w ki te konprann ke sa k ap fèt la se pou ayisyen l ye se pa pou w l ye sèlman m ba w garanti n t ap rive lwen so Ou konn sa k t ap pase? Ou t ap chèf enfòmasyon m, Jules Topic t ap chèf moun ki pou soti pou l make sure lè m ap jwe ki mizik pou l jwe nan festival mwen, Rony t ap konprann afè kòmsi pou Yeah, fòk nou pou Ayiti Ayiti Tele Ayiti, tout Ayisyen t ap gen djòb. Yeah. So fòk nou youn pa kòmanse sipòte lòt. Se kòmsi e te menm jan lè m ap tande Tourez, Tourez gon pakèt rèv nan tèt li. Oh wi, bon bagay. So li pou kont li nan batay sa. Depi w pou kont ou w ap pèdi. Yeah, li vrèman enpòtan pou moun ki konprann sa ki k ap pale an pou anbrase Tourez nan mouvman an yon fason pou n kapab wè kòman, imajine w yon nèg k ap pale de li ta renmen gen yon store tankou Walmart, tankou. Wi, menm jan prezidan te, menm jan panyòl yo, yeah. Li p ap janm ka fè l pou kò li si l pa jwenn de twa grenn Ayisyen ki met tèt ansanm, ki konprann filozofi sa. Èske tèt ansanm nan mouri depi lè ansèt nou yo mouri an, depi lè yo tiye Desalin? Nou pa gen tèt ansanm, sa pa egziste ankò? M p ap di sa paske li pa mouri non. Nou met tèt ansanm pou nou manifeste, pou nou kraze peyi a, nou met tèt ansanm pou nou boule, pou nou fè yon seri de bagay, men pa janm. Menm sot met tèt ansanm a Fanfan la nan radyo lakay, nou fè lapè e nou fè akò. So, nou pa janm met tèt ansanm, nou met tèt ansanm pou nou kraze, men nou pa met tèt ansanm pou nou konstwi. Se sa ki pwoblèm nan aktyèlman. Kiyès konfò la ye la deyò? Fò w pale de li, paske fò w pa fè pale elve non. Paske w pa ka pran l pou kò w. Paske se mwen ki number one king of talk radio bò isi a. Kiyès misye ye? Fò w pale de li wi. Bon, misye se yon nèg ki ansanm avèk mwen, se misye ki akonpaye byen. Non, jan w ye a, ou bezwen sa, ou bezwen sa. Ou wè m gen machin polis la deyò? Wa pè non, kanpe tann mwen wi. Wa pè. Monchè, sa w ka di de Touré? Di m yon bagay, di m de bagay ou ka di de Touré byen. Bon. Tourez, sa m ka di de Tourez, so, premye eksperyans mwen a Tourez, lè m al nan biznis li, m ka ba, m ka, m toujou di sa, misye se yon nèg serye li ye. Paske lè m parèt nan lòt bò an, Tourez te mande m yon sèvis. Etan done ke misye ap biznis, m ap biznis, m te di Tourez ke l pa bezwen peye m, Tourez di non, fòk mwen peye w. Yo mande kiyès k ap pale la, yo di yo renmen vwa w. Men lik Loudji a, ok. N ap pale de Loudji, men sèl bagay, li sengo, men fò nou fè aplikasyon, ou konprann? Men Toure li menm, tout sengo, non Toure pa sengo. E men Jil li menm, Jil sengo. Tourez se youn nan nèg lè l di l ap fè yon bagay. Men kiyès ki Loudji a, tande k ap fè mirak nan afè imigrasyon. Men Ok. Li submit, li file 2 semèn ou antre. W ap tande m ka di li, Tourez se youn nan nèg ki pi serye ki atè a la, ke mwen menm m kapab fè konfyans. Paske lè l di yon bagay, li fè l. So, si w wè chak jou l ap pale de yon sèl bagay, se paske li gon bagay l anvi degaje nan kominote a. Men fòk nou akonpaye Tourez. Wi, men èske ou kwè nan lojik yo di w, Ayisyen an di w ke e ou fèk vin la, e se telefòn ou konn vann, se laptop ou konn vann, yo menm yo la lontan, e yo sou teren an, ou vin moun se moun ki vin a laptop yo la, ki vin la, ki di yo konn imigrasyon, epi yo menm yo la lontan, men yo pa ka submit, yo pa ka submit, yo pa ka upload and submit. Sa w ka di yo? Se sa yo te di m lè m te vin la pou wè nou Ayisyen. Yo di m Cadely ou pa ka vin la, ou wè tout moun ap mache sou sèl pye, w ap mache sou de pye, pakèt pal. Sa w ka di moun sa yo? Yo di w se newcomer. Pwoblèm ki genyen nan kominote a Cadely, pa bliye ke nou soti Ayiti. Nou soti nan yon peyi kote ke nou fè sa n vle, nou pale sa n vle, nou di sa n vle. Wi, men èske fòk ou te mande yon moun si w te ka fè tout bagay? Se sa m ap di w. Bò isi a yo di yo gen mèt. Se paske nou antre a menm mantalite a ki fè nou kapab reflechi konsa. So, si m vin nan yon peyi tout moun gen potansyalite pa yo, tout moun gen yon bagay yo kapab fè. Pa yon kesyon de yon moun te la avan, m vin fèk vini, pa gen bagay sa ladann. Il suffit ke nou chak n ap fè afè pa nou, sa pral depan de moun n ap bay sèvis lan ki pou apresye sa k ap fèt lan epi pou l mache avè nou, ou konprann? Men ki konsèy ou ka bay pou afè tèt ansanm nan pou n ta fè yon konferans, menm yon konvansyon pou n ta fè exchange? Ou menm ou se yon jenès, ou se lajenès, tou e se lajenès, ou ka submit and ou ka upload and submit, yo menm se papye yo konn fill, ki pandan w fill 10 aplikasyon yo sou youn toujou. Sa w ka di yo pase nou pral fini la, ou gen yon grenn minit. Ebyen, tèt ansanm nan, fòk nou jwenn li Cadely, paske san li menm nou p ap ka avanse. Sa w panse de Cadely ki jwenn Toyota kontra? Paske Cadely ap fè yon travay ki pozitif ki fè l ka jwenn li. E sa k fè m toujou ankouraje tout moun, depi w ap fè sa ki bon, w ap jwenn pòt k ap ouvri pou ou. Ou konprann? Mèsi tou. Ou konn dènye mo a wi la. Si w konn dènye mo. Ebyen, sa m kapab di, m di w mèsi Cadely, m di Tourez mèsi tou. Bon, fò m di w Tourez se nèg mwen li ye, nou toujou pale, byen ke gen kèk jou l pa pase vizite m lòt bò an, men m panse l ap pase kanmenm. So, mwen salye tout moun ki t ap koute emisyon an e kontinye koute emisyon Tourez Services avèk Cadely Live. Ok? The King! Mèsi! Thank you! Mezanmi, se nou di mèsi Touré. Ou wè kijan nou fè l? Touré pa egoyis non. Non, nou pa ka egoyis. Non, mèsi, mèsi, wi, mèsi, mèsi Loudji. Mwen ap di, m ap di konpliman a Loudji. Yeah, bèl bagay, bèl bagay. Wè, se konsa pou nou fè l. Mwen voye moun nan biznis Loudji a. Wi, Loudji, Loudji, ebyen nou wè nou welcome Jules Topic. Se konsa pou nou fè l. Men, men, ap rele la. Alo, bonswa. Welcome to Touré Services Live Radio with Cadela. Bonswa. Yes, kòman nou ye la? Bon, nou, mèsi, wi, ki jan w ap tande nou deyò a la? Aye, 10 sou 10, e sèlman di Loudji bay nimewo telefòn li, please. Enben, bon, e ou mande pou yo bay telefòn ou? Bon, e m pa tande sa kòlè a di non. E se sa li, mezanmi, bon, m byen kontan, m pa konnen sa kòlè a di. Sa kòlè a di? Ke m pa tande non, èske, ok. Èske se telefòn Loudji ou mande a oubyen telefòn Touré? Wi, oh, telefòn Touré, se both tele, yeah, ok. Bay tout, bon, ma bay lòt la. Bon, de tout fason, si w bezwen Loudji, men, bon, mezanmi, telefòn ap, Touré k ap fè koze bò isi a, men Touré. Yeah, bay telefòn li, bay telefòn. Ok. Apre Loudji, talè m ap bay telefòn Loudji. Yeah, se telefòn Touré a, se 407 706 78 89, e ou kapab, kòm Loudji pa lwen la, mwen, Loudji, Loudji vin bay telefòn ou, Loudji ka bay telefòn li, si yon moun ta bezwen la, nou pa gen pwoblèm. Se jèn a jèn k ap travay, on sèl travay. Moun yo di m kounye a la, yo pral pran aplikasyon nan men tout lòt moun, se yo y ap pote l ba yo, sèl bagay, e patnè, fò w rele m wi, paske m gon machin polis deyò, e pè non, m ap vin ba w sekirite. Emisyon an pa emisyon mwen, e sa k fè m pa t bay nimewo a, ou konprann? Non, men yo mande w li. Telefòn mwen se 407 520 75 82. Bay li ankò. 407 520 75 82. Enben mèsi, se Loudji Tech. Mezanmi.